Larivyè mwen te ye, m tande on kantonado. Larivyè mwen te ye, tande on kantonado. Di yo ya woule baskèt lapli. Di yo souple woule baskèt la pou mwen. Gen dlo, genyen savon, genyen digo, gen lanmidon. Sa k fò pa lave nègès. Ouh, larivyè mwen te ye, tande on kantonado. Larivyè mwen te ye, tande on kantonado. Di yo ya woule baskèt la pou mwen. Di yo ya woule baskèt la pou mwen. Genyen dlo, genyen savon, genyen digo. Medam, mesye, nou nan zòn kote, nan twazyèm seksyon, nan zòn la, an di Gizon Gad Mònè. E se zòn sa a, medam, mesye, nou ap pase ladan li, kote nou pral fè vizit ki nan Sannit lan. E donk, se yon sit, yon sit kote ke ki genyen yon potansyalite istorik ki genyen nan zòn sa a. E se li la a, n ap gade kote nou tout, yon delegasyon ki soti nan mèri Acul du Nord a, e ki konpri lè mè ki fè deplasman jisteman pou kapab al vizite sit sa ki se yonn nan potansyalite ki genyen nan komin Acul du Nord, byen antandi, e nan seksyon Mònè. Se sa nou pral viv la, medam, mesye, la nou ap gade gen plizyè moun, gen plizyè moun ki fè deplasman, w ap gade pral gen vodou ladan li. Se sa nou pral viv ansanm. E moun k ap gade ti vi sa a, se sa nou pral viv, nou pral gade kòman preparasyon fèt e sou kazèk lan ki genyen, ki fè tout demach yo pou ke nou kapab al vizite e dekouvri sit istorik sa, zanmi k ap gade. Akeyi e mè yo ki fè deplasman, ki gen ladan Chesnel, ki gen ladan ni Duguay Johnson ki fè deplasman la pou vin gade kòman sa ye nan Sannit nan zòn sa. Antouka, nou pral gade, nou pral viv ansanm potansyalite zòn sa genyen ladan. E ann swiv. Ban m ede nou viv sa, li se yon bann ki nan zòn nan la ki ap bay zanmi, ki kap bay majistra yo ochan. Byen antandi, gon delegasyon ki la, e sa nou pral eseye viv ansanm avèk zanmi sa. Mesye, se yon plezi pou nou jodi a, difè ke nou gen majistra avèk nou. Jodi a se yon gran jou pou nou anwo nan Sannit, pou nou resevwa moun sa yo a. Yo pa la sèlman pou vin vizite isi an, men yo la, yo akonpanye nou pou nou mete sit la an valè. Sa vle di ki sa nou wè la jodi an, se yon avangou. Nan kèlke mwa, ou dimwens lòt ane si Dye ve, sa nou wè la, se pa li n ap wè. Sa nou wè la se yon ti kras bagay nou wè. Ou wè ouvèti wout la ki fèt la? Nou pral ouvri l pli gran toujou pou ke w ap wè menm machin ap ka moute la yon jou. Se pa motosiklèt sèlman k ap ka moute la non, machin ap ka moute la yon jou. Men sepandan, nou vle ke moun nan Sannit, moun nan Mònè, mete yo avèk nou, Kazèk e lakomin Lakil, pou ke nou fè avansman abitasyon Sannit. Jodi a nou gen otorite sa yo avèk nou, nou gen majistra Chesnel avèk nou, nou gen majistra Digue avèk nou ki la, nou gen Asè e Aland avèk nou, nou gen anplwaye meri an ki la avèk nou, madam Irma, nou genyen delege de vil ki la avèk nou. Kontinye met animasyon, jwenn yo anwo a. Majistra, nou ba w lapawòl. Bon, n ap di w gran mèsi e n ap di bonjou, bonswa a tout moun Grannsannit. E jodi a se yon gran plezi pou nou menm o nivo de la mairie de Lakil du Nord, notamman a lokazyon de 378 tièm anivèsè la commune de Lakil du Nord. Nan pèspektiv fèt Akil du Nord, nou menm nan komite òganizasyon fèt la, nou te jete devoli sou lokalite Grannsannit nan seksyon kominal Mònè. Jodi a la, se yon plezi pou nou menm, tankou kazèk la te di li, sa pa te konn abitye fèt. Nou menm, o nivo de konsèy minisipal la, nou vle mete tout sa nou genyen kòm sit istorik e touristik an valè pou ke lemond antye kapab gen yon zye fikse sou yo e pou yo kapab vin sèvi nou de sous de rantabilite. Sepandan, nou menm nou pa sèl, se tout yn delegasyon konpoze de mwen menm Etienne Chesnel majistra adjwen, majistra Duguay Archenson, yon delegasyon de 2 ASEC, kazèk soti nan prèske plizyè seksyon, delege vil ki la ansanm avèk nou. Moun Sannit, nou vini la jisteman pou nou kapab fè yon obsèvasyon e yon dekouvèt. Nan dekouvèt sa, nou gen chans pou nou kapab wè premyèman eta wout la, eta monte an, pou ke nan pwochèn okazyon, pou m pa di swa an janvye ki se fèt zòn nan menm, nou pral akonpanye kazèk lokalite yo pou ke nou kapab fè yon gwo boom. Yon gwo boom kote ke anpil moun pral vini, anpil touris lokal pral vini, vin wè kisa ki Grannsannit. E fòk nou di sensèman, anpil moun tande pale de Grannsannit, men yo pa konnen l. I gen dè otorite ki pase k ap pale de Grannsannit, yo pa konnen l. Jodi a se yon opòtinite pou nou menm, nou menm nan delegasyon an, pou nou kapab wè kisa k Grannsannit e fè konesans ansanm avèk moun nan zòn nan tou, di yo ke yo pa pou kont pa yo. Nou pa pou kont pa nou an se sans ke nan premyè entèvansyon ki te fèt la pou te kapab fè ti ouvèti yo, lamèri te akonpanye konsèy dadministrasyon seksyon kominal Mònè la. De se fè, i gen ti travay ki fèt, i gen sa ki pral fèt ankò, n ap toujou kapab akonpanye nou nan travay pou nou kapab fè ouvèti wout e kreye kèk lòt aktivite ankò. Nan menm pèspektiv sa, moun Mònè, byen ke komin, seksyon an se Grizon Gad plis moun konnen li, i gen aktivite ke lamèri kòmanse antreprann tou. Pa egzanp, m kwè ke lamèri de la Culture du Nord de konsè ansanm avèk senatè Nahoun Marcellus, nou ouvè yon lise nan lekòl nasyonal pote kole la, k ap ouvè apati de septanm nan la, e m panse ke apati de 11 septanm lise ap ouvè. Nou menm ki nan seksyon sa la, nan zòn sa plito, nou kapab enskri e se yon reyalite pou nou kapab fè pati de lise sa, ki se yon grand premyè nan seksyon an, paske lè pou soti Grizon Gad pou ale Okap, pou ale Lakil, w ap bezwen, w ap kouri plizyè kilomèt, e m panse ke se yon nesesite pou zòn nan. E m panse ke nou menm nan Lakil di Nò, nou pral panse a zòn sa avèk kazèk yo pou nou kab wè kisa k dwe fèt e kisa k dwe e kisa ki selon posiblite, selon mwayen ke nou genyen pou nou kapab vini nan Grizon Gad. Menm lè ke sepandan, Konsèy administrasyon kominal la pa gen moun Grizon Gad ladan y, e nou menm nou fè tèt nou le devwa pou ke nou kapab sèvi nou sèvi komin nan avèk 6 seksyon yo. Nou menm se ka majistra, majistra 6 seksyon de la Kil di Nò. Nou pa pral gade dirèkteman kote nou sòti pou nou fè yon bagay, n ap fè l a chak fwa yon zòn gen nesesite pou nou kapab fè l. Donk, mwen menm m pa gen yon long diskou pou m fè. Kòm se pa mwen menm sèl, majistra Duguay ansanm avèk nou, m ap pase l lapawòl e m di nou mèsi, mèsi pou akèy nou, ayibobo mesye dam. Mèsi majistra Chesnel. E mwen di yon gwo bonswa a tout moun ki reponn prezan aprè midi an nan lokalite sa ki se Grann Sannit kote ke anpil moun t ap tande pale de li menm e jodi an san dout gen anpil lòt otorite ki akonpanye meri an pou nou kapab antre nan lokalite sa pou nou vin non sèlman wè kisa ki Grann Sannit lan e egalman pou nou kapab par la suite wè kisa ke nou kapab pote kòm di plis pa rapò a sa nou wè nan nivo de Grann Sannit. Nòmalman, e nou sot di l talè an, nou la se a lokazyon de fête de la Nativité de la Culte du Nord. E nou di ki genyen anviwon 318 ane depi ke nou kòmanse avèk fèt sila a. E nan okazyon sa nou di, nou te monte yon komite festivite kote ke nou te genyen 2 sit nou te vle mete an valè. Se te Grann Sannit e se te nan Kanpèch, nan dezyèm seksyon an, la nou nan twazyèm seksyon an. E kote ke se te la nou te chwazi pou nou te premye vini, e demen si Dye ve, pou nou te kapab fè yon kout pye anba nan Kanpèch. Egalman kòm kout enfòmasyon kote ke nou gen yon ansanm daktivite. Pou moun ki pa konnen, apati de aprè midi an, n ap kòmanse avèk yon festival e ke n ap òganize nan sant lan. Sètadi, nou gen yon ansanm daktivite. Kòm nou wè jeneralman, fèt komin yo toujou rete nan sant vil yo, men nou menm, ane sila nou deside pou nou kapab elaji fèt la davantaj. E sa k fè ou wè jodi an nou la, e demen si Dye ve, n ap nan Kanpèch, menm jan gen lòt aktivite k ap òganize. Pa egzanp, nou gen dè je serebwo kote ke nou gen kaz e 3 7, nou gen domino, nou gen bezig ke nou mete pou nou kapab fè moun yo enjoy yo davantaj. E nan sans sa, nou di chak moun ki la, kontinye kolabore sitou avèk konsèy e seksyon kominal la, nou wè pa mal de travay ke nou fè pou nou pèmèt aske nou kapab rive jiskisi. E sa fè nou plèzi anpil. Non sèlman nou di ankò nou pran sa a kè, kòm nou te di l deja, ke tout sa ki depann de nou pou nou kapab chèche konnen komin nan davantaj e pou nou wè kisa ke nou dwe pote kòm plis pa rapò a sa n ap pale de devlòpman e devlòpman dirab ke n ap reve aprè anviwon 30 an ke n ap pale de li menm pou lòske nou gen yon bagay, yon pyon nou poze yon kote, e apati de ane sila ke nou kòmanse avèk li, san dout se yon bagay ki pral kontinye e ojou le jou pou li kapab genyen plis enpak non sèlman nan nivo de komin nan, men nan nivo de tout peyi an e pou nou pa di de fason entènasyonal. De tout fason moun Sannit ankò, nou remèsye nou pou akèy nou, nou swete nou kenbe la pa lage, e tankou jan nou di l lan, nou pa gen twòp anpil tan pou nou pase ansanm avèk nou. E san dout nou gen lòt e otorite ki akonpanye nou, ki pwal plase kèlke mo byen avan ke nou kapab antre pou nou al gade e Grann Sannit lan an pèsòn avan ke nou kapab deplase. Nou di nou tout ankò mèsi e deja nou di nou bòn fèt de la nativite pandan ke nou nan lokalite Grann Sannit. Mèsi anpil, bon travay, bon kouraj, mèsi. Sanble sa fè plis pase 200 zan depi ekonomi peyi Dayiti li repoze sou do nou sa yo. Nou ki nan zòn ki pi elwanye yo. Men o retou, nou pa janm jwenn anyen. Plis pase 200 zan wi. Jodi a, gen yon lòt sinèji ki degaje. Piske endepandans peyi a, li marye pa rapò a yon ansanm de sit, men moun pa bay enpòtans. Men sit sa yo, pou nou, nan zye nou otorite sa yo, yo gen anpil enpòtans. Jodi a, nou pran yon desizyon pou ke sit nou yo, nou vin rann yo entènasyonal. Ou pral wè apati de mwa k ap vini, anpil moun aletranje, pa le byè de ti aparèy sa nou wè la, pral gade Sannit, an gwo ki di men kote Sannit ye, men ki sa l ye. E kòm majistra sot di, o retou, petèt ane k ap vini, nou ka wè se chwal w ap met anba pou blan moute, si machin yo pa gentan rive la. Donk, piske ane k ap vini, se yon lòt bagay. La pral gen yon kòkinchenn aktivite pa rapò sit istorik nou yo. M pa gen anpil pale pou m fè. M di nou mèsi pou akèy nou. M di tout moun ki la, rete espere ane k ap vini se yon lòt bagay. Mèsi tout moun. Ayibobo. Vwala, medam, mesye, nou t ap koute chak otorite yo ki t ap plase mo yo alokazyon vizit gide nan Sannit, kote ke nou te gen majistra Chesnel ki te plase mo pa l, nou te gen majistra Duguerre Jameson ki plase mo pa l, te gen Asèk lan ki plase mo pa l, e se si nou te prezante plizyè pèsonalite ki fè deplasman, ki vin vizite nan Sannit. Anpil moun tande pale de nan Sannit, men yo pa rive dekouvri se ki nan Sannit ye. Donk, se yon potansyalite, yon sit mistik istorik nou kapab fè dekouvri atravè lemond. Nou pral vizite l, e sesi nan komin Acul du Nord, li genyen plizyè, plizyè, plizyè sit istorik. Medam, mesye, se moman pou nou fè w dekouvri sit sa a, yon lye istorik nan Sannit, ou pral dekouvri valè ki genyen nan komin L'acul du Nord e potansyalite zòn sa genyen. E mwen menm, antanke animatè sosyokiltirèl, li la pou nou fè w viv sa k genyen la a e dekouvri e valè zòn sa yo genyen. Antouka, nou pral monte e la se nan akèy ke nou te ye kote ke yo t ap salye otorite yo. Mentnan nou pral monte dirèkteman kote n ap monte la pou n al gade Sannit lan dirèkteman. Nou pral viv li, nou pral gade l atravè vi sa, nou pral gade Sannit lan kisa li ye. Epi w ap gade nan lakou sa ki bare tou won. E se yon efò, se yon efò de kazèk zòn nan ki nan twazyèm seksyon an. E nou felisite, nou bat gwo bravo pou li ki fè anpil efò e ki bare e nan Sannit, ki pa t bare byen antandi, men piske n ap chèche mwayen pou nou valorize bokou plis e sit sa a, lye sa a, ebyen li bare jan w wè l la. Donk li vin sanble lakou Sannit. Se sa k rele lakou Sannit lan. Men ni, se sa n ap gade la, lakou Sannit ki genyen e de pitit mezon ladan ni, e gon tonèl. Epi nou pral gade twou a. Yon twou, se kòmsi nou kapab gade, se kòmsi se yon gwòt nou pral gade toutalè la, n ap arive pou n di, pou n fè w wè kisa Sannit lan ye. E medam, mesye, n ap rive pou n di. Ou menm ou ka fè kòmantè pa w tou, ou ka fè kòmantè pa w, men se yon lye istorik kote ke anpil kote pa gen sa, anpil kote, anpil lye pa gen sa ladan ni. Se li twouve l Lakil di Nò, e Lakil di Nò nan twazyèm seksyon, e Lakil di Nò ki se Mònè, e Mònè, e donk anpil moun konnen sou le non de Grizongad, se sa. Lè m ap gade la, w ap gade fè kòmsi se yon gwòt ke li ye. Se kòmsi se yon gwòt la, se yon valè. Se yon valè istorik. La, m panse dekouvèt sa a li mye pou komin Lakil di Nò, se yon potansyalite ke li ye. Donk, m panse ke ou pral viv ansanm avèk mwen kisa k genyen nan zòn sa a. E li bare tou won, se yon efò de kazèk la, nou felisite ASEC yo, nou felisite pa la swit, ki fè yon trè bèl efò, ki deplwaye yon trè bèl efò pou ke nou gade lakou sa a. Vrèman, li sanble yon lakou, lakou Sannit. Lakou Sannit lan, anpil moun pale, nou tande pale de li. Se jan ASEC yo sot di l la, nou pa konnen, nou pa fè konesans avèk li. Men apati de vi sa a, nou kapab gon ide, yon ide de lakou Sannit lan ki se yon grann potansyalite nan komin nan. Jan ke n ap pale de Tonm Pyero, n ap pale de Myèl, n ap pale de Kanpèch, n ap pale de anpil lòt kote ankò. Men nou fè dekouvèt sa a, nou fè dekouvèt sa a, popilasyon kapab okouran de sa ki genyen nan Sannit. M pral fè w viv wòch lan. Wòch lan ki se kòmsi se yon gwòt. E kote m pase, mwen menm antanke animatè, mwen gade, mwen wè. Denis sa se yon responsab nan Sannit e ki rive jiske nou. Petèt se youn nan moun ki konn istwa yo byen e se youn nan moun k ka eksplike ou de font an konb e kisa Sannit la ye. E nou lakay ou, granparan di nou an gwo, kisa Sannit la ye? Mwen menm m ap di nou, mwen menm m rele Selavi, men bon non mwen se Jilyen Edwa. Mwen m rete Grizongad. Mwen menm se depi nan lame Dayiti m ap fonksyone avèk leta. E jis kounye a m ap fonksyone avèk komisè Lakildinò e ni twazyèm seksyon Mònè a. M fè anpil travay avèk popilasyon an nan twazyèm seksyon Mònè a. E nan Sannit, se yon kote ki gen anpil pisans. E Gran Sannit se yon kote ki laj, ki an gò, ki an naj. E mwen menm, mwen nan twazyèm seksyon, mwen menm se sekirite kazèk Grizongad pou twazyèm seksyon Mònè a. Kenpòt sa ki gen, mwen menm, m patisipe avèk komisarya Lakildinò. Mwen menm m rele Jil Selavi Grizongad. E m gon bagay pou di nou, nou pral tèmine. Di nou an gwo, kisa Sannit la ye menm an gwo? Bon, Sannit, Sannit se yon grann Sannit ye e gen grann pisans pou sa ki antò e pou sa tou ki pa antò. Kote w wè Sannit ye la, li reskonsab ni antò ni sa ki pa antò. Paske li menm, li fè jistis. Li pa fè, li pa fè, ke vle di bagay pou, ke vle di, si yon moun gen yon pwoblèm, si w antò, li regle antò w. Si w pa antò tou, li pa regle antò w. Si w antò, ke vle di Sannit se yon moun ki resevwa tout moun nan popilasyon nèt, lemond antye. Sannit se yon gran pisans li ye, ki responsab anpil moun. Pandan w wè nou vin la jodi a, paske nou te vle fè yon gran bagay pou Gran Sannit. E jodi a m byen kontan an chè nòs nou vin vizite Gran Sannit. E m ta swete nou trè byento pou nou vini an chè nòs, an grand nòt pou nou vin vizite Gran Sannit. Ok, mèsi bokou. E mèsi anpil. Byen, bon, jodi a nou nan Lakou Sannit e twazyèm seksyon Mònè e Lakildinò. E nou prezan jodi a, nou estime ke se yon valè e antanke ASEC, ki te pase nan preparasyon yo. Di m premyèman, e kisa sa reprezante pou lè tout delegasyon sa akonpanye w? Mwen santi m trè kontan, kòm ou di, mwen menm se Asèk Moïse, se vè nèg twazyèm seksyon Mònè. Jodi a mwen santi m trè kontan dèske nou fè yon vizit touris e mistik nan lakou Sannit, paske se kote ki fè anpil mirak, se kote ki gen gwo koze. M panse ke talè konsa nou menm nou pral vizite l, nou pral wè, e se pa di m di l sa, men tout sa ke m di yo, nou pral jistifye yo anndan. Donk sa fè m anpil plezi, nou te pwomèt yo sa antanke eli lokal ki nan twazyèm seksyon an. Dizon, pou m pa di ke se pou la premyè fwa ke chèf lokalite a mennen yon gwoup de moun, pou pa di menm komin Akil-di-Nò, tout otorite yo nan tout 6 seksyon yo, vin reprezante la jodi a. E m santi ke l ap trè kontan, e m konnen li renmen sa, e l ap akonpanye nou tou nan wout ke nou gen pou nou fè. E bon, jodi a tout 6 seksyon yo prezan nan Sannit, yo vin wè sa ki genyen. Men, lè yo rive, m santi ke moun yo kontan wè yo. Ou ka di m sa ki eksplike sa? Bon, e ou konnen, nenpòt sa ki gen, e nenpòt bagay ki gen nenpòt sit, toutotan ke gen vizit touristik k ap fèt ladan l, moun k ap vini, moun yo ap santi yo trè kontan. E jounen jodi a, se yon pi gran ki te ka gen nan lakou Sannit, paske gen etranje nan kay la, e moun yo avwazinant la yo konn la, se yo menm nan lokalite a ki konn ap fè jwèt yo, ki konn ap danse, chante, danse avèk Sannit. Jounen jodi a gen otorite ki vin danse, ki vin chante, ki vin akonpanye Sannit jodi a. M panse ke kè kontan sa a, li reji nan tout moun ki fè pati nan lakou Sannit. E apre plis pase 200 zan, kote ke moun yo toujou la, pa gen akonpayman, men jodi a, nou, otorite lokal yo, nou deside fè lòt bagay. E kisa w espere pou ane k ap vini pa rapò a fèt Lakil, lè menm dat sa rive, kisa w ta espere? Bon, e nou menm, nou fè yon premye pa, paske se pou la premyè fwa fèt Lakil desantralize, gen yon vizit touris oubyen mistik ki fèt nan lakou Sannit a lokazyon fèt Lakil. E m ta swete, kòm Sannit fete chak 11 janvye, m ta swete jodi a Sannit antre nan plan kominal la, ou di mwens li antre nan bidjè k ap genyen nan fèt pou komin Akil la. Sètadi m panse ke ane k ap vini, m swete ke gen pi gran bagay ki fèt, m swete ke akonpayman sa ki fèt jodi a, m swete ane k ap vini pou bagay yo bokou pli laj, pou bagay yo bokou pli enpòtan, pou ke Sannit pi kontan toujou, paske m santi l kontan anpil, paske nou sot anonse l ke n ap vini e li sot valide nou, ke li gen etranje nan kay la, e li santi l trè trè kontan. E m panse ke l ap akonpanye nou nan wout ke nou gen pou nou fè. E yon ti mo, e yon ti mo pou tout moun sa yo ki vin akonpanye nou chak ki la. Bon, e mo ke m ap di, mwen santi ke m trè kontan e mwen swete ke yon bis ki plen otorite, ane k ap vini, nou swete ke se de twa bis nou chaje vini la nan Sannit, pase i renmen sa. Se yon fanm ke li ye e i renmen fanm tou. Sa fè plezi dèske nou debake ansanm avèk fanm. Li santi trè kontan. Ane pwochèn, m panse ke bagay yo ap pi bèl e li menm l ap pran nòt de sa. Mèsi. Antouka, mèsi Sannit, ou pran nòt wi. Mèsi anpil. Tou, e m panse ke, e kòm vin di a 5 Moïse, e ou fenk moute, e ou òganize yon gwo, gwo aktivite, e jodi a, anpil moun debake lakay ou, e kisa sa vle di pou ou? E chèf Alan, m santi m kontan, m plis ke kontan aprè midi a. Difè ke se pou la premyè fwa sa fèt e nan seksyon an, kote yon gwoup otorite vin vizite e sit e Grann Sannit lan. E depi semèn pase, nou te santi nou fyè pou nou te kapab mete an aktivite a. Nou te pran l an chaj, jis pou nou te kab fè netwayaj, amenaje wout kote pou moun yo te ka pase, paske nou te trè kontan difè ke vizit sa a te gen pou fèt jodi a. E efektivman, mwen kontan anpil. Men, e lè nou t ap rive a, m te wè ke ou t ap soti anndan nèt. Eben, e ou te ka di nou, ou ka di nou kisa ou t al regle? Bon, e m te antre andedan, se jis pou n te ka fè yon pasaj pou otorite yo. Bon, an gwo, e di m non, kisa w espere de fèt sa, ane k ap vini? Kisa w espere? Mwen espere ane pwochèn, si Dye ve, nou gen yon pi gran fèt, nou gen gwo dyaz ki ap jwe nan lakou a, epi tou pou n kapab, e sit la, pou n kapab jwenn yon fason pou n kapab bare l nòmal, epi pou moun ki ap vizit lokal yo, vizitè yo, touris lokal yo, pou yo kapab vini, pou yo kapab vizite, epi yo kapab gen yon ti frè pou yo kapab peye. Lè sa, nou kapab jwenn fason pou nou kapab fè amenajman pi byen. E yon ti mo, yon ti mo pou moun ki vin asiste w, moun k ap jwe pou ou, sa w ta di yo? Bon, m ap remèsye yo tout, paske nou pa gen kòb pou nou te ka peye yo, paske yo tout yo satisfè ansanm avèk plezi a, yo renmen sa tou. Si yo se moun zòn nan, yo sitèlman kontan. Yo te tou prè pou yo te kapab akonpanye nou, jis pou yo te kab fè aktivite a li menm li reyisi. Mwen remèsye yo e ane pwochèn si Dye ve nou kapab fè pi gwo bagay epi Grann Sannit kapab kontan plis. E mèsi Kazèk la. Mèsi Inelis, mèsi Alando. Mèsi. E moun ki pou mennen w, papa. Ak kamera la, moun yo di pou mennen w, mwen franchi. Non, m pa prale non. Ou pa prale? M pa prale. Mande si m ka pran imaj anvan. La la, n ap aprann nan. Bon. Si ale, y ap sa se deyò y ap rete wi. Y ap kòman veye a wi. E lè moun nan rive anndan, yon bagay pou moun nan. Wi. Depi w ap pale ak ekip moun nan, moun nan ap peye, y ap pral montre. Aprè katèl majistra avèk moun ki nan yo, yo prale. Men depi yon moun ap rantre nan. Bon, il sa prale. Pa gen anyen. Menm jan ke gwòt tonton, monchè. Sa prale, Zanmi, sa w ap gade la, se mwen te di w toutalè la, mwen pral fè w viv egzakteman vizit sa ke nou vin fè la, ki se Grann Sannit. Nou t ap fè antrevi avèk diferant pèsonalite, tankou otorite nan seksyon an, nou t ap pale avèk yo, nou t ap pale avèk mèt lakou a, men mentenan, sa w ap gade la a, se gwòt lan. Petèt ou kapab imajine ke ou di gwòt sa, se Dondon l ye. Non, li pa Dondon. Se Lakil di Nò, se nan Sannit ke l ye, lakou Sannit. Alò, yo t ap pale avèk nou, gen moun ki kapab al vizite anndan li. E nou t ap kesyone mèt lakou an ki t ap di nou, èske anndan an se yon kote moun ka mache anndan l? Wi, li di wi, anndan sa n ap gade la a, gon ekstremite kote ke moun ka mache anndan li, vizite anndan li. Kòm enfòmasyon, li di ankò, moun kapab ale, men w ap gen chans pou w peye pou ale anndan sa w ap gade la a. Donk se sa valè komin nan, se sa valè seksyon kominal la. Donk w ap gade mesye sa yo la a, se yo ki sanse mèt anndan an. Donk se sa n ap gade la. Bon, y ap seleksyone moun ki vle al gade gwòt la. Donk nou gentan wè majistra ki fè chwa tèt pa li, e ki pral vizite. Nou genyen seleksyon plizyè moun ki pral vizite anndan gwòt lan. Men m ap tou di w ke anndan an li fè nwa, li fè nwa. Èske, kesyon m ap poze, èske lè n rive andedan l ap fè klè? Nou poko konnen. Èske lè n rive anndan nou p ap ka retounen? Nou poko konnen. Se la grann kesyon. Men senpleman yo mande pou plizyè moun, 5 moun nan delegasyon an al vizite anndan gwòt sa ki se nan Sannit. E Inelis, donk fòk nou ale, m ap gade e majistra Chesnel e Argenson k ap rete soulye l, fòk li antre anndan. E madam Irma, èske l ap antre? E wi. Ah, se e pye atè nou antre? Pye atè? Se pye atè ki make Inelis, n ap rete, paske nou pa ka mache pye atè non, Inelis. E n ap gade delegasyon Inelis, e madam Irma devan, e Mao li sou li, lakomin ap travay, e kazèk Chesnel k ap pote, kazèk Idaline, yon majistra k ap pote yon kazèk, yon majistra k ap pote yon kazèk, e m ap gade bò Jela Ludny, asèk dezyèm seksyon Lakil, e jij responsab son an ki akonpanye kazèk Wisline pa bò isi, e anpil moun pral gade, e bakòp, e Moyiz, e Wi, chè telespektatè, se otorite yo k ap defile, nou pral gade sa ki gen anndan Inilus e kòman anndan ye. E ou ka gade donk an antran, w ap wè vizyèlman e li fè nwa anpil. E si n ap pran priz de vi e moun ki vin gade yo, moun k ap bat tanbou yo, e se ekstraòdinè. E kòm je de dire Inelus, nou pa konn sa k anndan an. Èske n ap tounen? Nou pa konnen. Men nou deside donk al vizite e yon vi e kòman bagay yo ye. E Inelus fè yon toune pou wè, pou n gade pye bwa yo, nou gade dendon yo, nou gade vi kòman e tout bagay yo antyèman. Nou anpil moun donk e se konsa aktivite yo ye. Inelus, an nou ale, n ap pou nou kòman sa ye. E nou rive nan pa pòt la la, e la. Donk, e nou nan plizyè tab Inelus, ou ka gade anndan kòman ye son kote se yon lye mistik e ki resevwa anpil moun e gen anpil aktivite mistik donk ki fè bò isi e a chak fwa la ou ka vini son kote moun fè anpil demand e lakay grann nan e jodi a donk nou nan kay la e si w de lwen w ap wè kòman bagay yo ye sa se yon ansanm otorite k ap achemine yo dirèkteman anndan e anndan kote Sannit ye. Oh! Di m ala ke bòs pou fè plan sa yo si w ka fè l. Ki enjenyè ka fè l. E m gen plan an depi m gen kote anlè a si m ale. Non, monchè, oh. Gen kote w pa ka ale. Ay, la k manje grenn gason an pase wi. Se la k pa jwe. Wi. La li pa jwe vre genlè. pase avèk tout nèg yo, li rete tou nòmal. N ap pral, nou toujou gad, li gen de pwojè m bezwen nou pale. Konprann? Paske gen pwojè y ap ban m, e te gen yon pwojè, yo vle fè òfelina, yo vle fè dwa, m vle se Mòrèl ki fèt, se sa ke m bezwen pale pou m ka di w men sa k ap fèt. Ok. Paske pwojè a dispoze pou yo voye yo ki nou pa vle di, nou pa vle di. Ban m entèvyou la. Wi, non, e ki ban m, wi. Kite l, kite l, kite l.